nou te di nou t ap pran zen pou Widiana, nou te panse kiyès ki Widiana? On moun tout moun konn vi prive l m pral pran zen pou li. Enben, m fou! Ap vin ranse, ap vin voye kouzin ou. Widiana, gade! Si w bezwen m. Kòm m tande kouzin ou an di konsa, oh, Djoulou pa wont. Ou wè Widiana pa janm reponn ou. Kote Widiana ka reponn mwen? Kijan l pral fè reponn bòs li, yon moun ki te bòs li? Se Widiana ta sanwont. M pa t bezwen pou Widiana te reponn mwen. Bon, si l reponn mwen, m ap poste tout mesaj yo, l pral reponn mwen. Oh oh. Bon, si l reponn, m ap poste tout voice li yo, l pral reponn mwen. Enben, yon lach li ye. E ou menm pou l voye. Pa ranse w avè m. E moun fou nou ye, nou malad nan tèt, nou pèdi yon sèvèl nan tèt nou. Si m wè Milova ka annik rete l joure m apre sa pou Milova gen kè. M ap site non n cheri paske mwen m pa pè nou. E mwen ki gen pou m di nou, nou konnen m gen dosye nou. Bann plimen nan machin. Fè atis ap kraze matris nou nan machin. Atis la mèt gen madanm l ap manje nou. Men, e mwen ki gen pou m ba nou. Si m wè Milova ka fin joure m tout mesaj sa yo. Epi tou l voye ti ansyen foto mwen ansanm avè l ban m. Bebe ou pa jalouz. Bebe ou pa bezwen fè jalouz. Bebe nou pa ka nan zen. E, men sa m te di w wi. Sa m te reponn ou la. Ou wè m sanble yon moun ki te bezwen zanmi w. M di w bezwen Jezi. Apre sa m di franchman, m p ap okipe w. Lè w te di m I love you. Ou wè m sanble yon moun ki bezwen zanmi? E kwè nou menm ki se yon pakèt trèt, yon pakèt soumoun nou ye n ap antre nan kòlèt moun. Pou nou ka chèche moun, pou nou ka mande moun zanmi. Nou wè m te bezwen zanmi nou? Men, se yon moun fou ye lè w ap ekri moun, men ki moun k ap pran tan pou li tout mesaj sa yo? Fin fè zen apre sa pou mande moun eskiz. Ou wè m sanble yon moun ki be, lè m te bloke w sa w te voye di, Julie pa gentan bloke m, men, tchuip, ou wè machè ou gentan bloke m. Men, ou wè m sanble a moun ki bezwen zanmi? Nou wè m nan kòlèt? E kwa nou menm ki sou moun, ki toujou bezwen zanmi moun pou nou ka pran nèg moun, pou nou ka gade oh entèl gen chans wi li toujou gen bon nèg pou nou ka plimen ansanm avèk nèg moun. Nou wè m konn gen foli zanmi? Nou pa wè zanmi m pil zanmi m se dominikèn, paske dominikèn pa pran mari m, dominikèn e ti moman l ap pase lan li pran kòb li l ale. E kwa nou pakèt sou moun nou renmen klan, nou sou moun depi nou wè yon moun fre nou bezwen fre. Menm jan a moun nan. Nou bezwen pran chans moun. E kwa nou k sou moun? Nou konnen m ap chèche zanmi? Nou konnen m mache kay moun? Èske m konn kay nan youn nan nou? Lè m te byen avè nou, m konn al lakay nou. Kote nou rete? E kwa nou k konn kay mwen? Ou pa konn sa k pase a, men sa k pase a. M te di m p ap nan zen ankò. Depi lè moun sa yo te fin fè m fou, m se yon moun ki gen kè sansib, depi lè yo te fin fè m fou, fè m joure Fednaelle pou granmesi, m te panse Fednaelle ki te djab la, depi lè sa m sèmante m p ap nan zen pou zanmi. M ret nan mwen menm. M fè ti blag mwen, m fè ti live mwen, pale tenten m. Pandan m fin live talè an, m al tonbe sou yon videyo yon kouzin Widiana k ap di oh Djoulie ou se yon ti kochon. Epi lè Widiana t al Ayiti a, m te voye kòb ba li pou l te manje a fanmi l yo. N a pral di sa repwochan? Non, sa rele fè chonje. Lè Widiana pral Ayiti an, m p ap repete pou yo pa di m ti pantan. M p ap repete tout bagay. Si y al anmède m, m ap repete. Pou yo pa di m ti pantan, pou yo pa di m landjèz. Gen anpil bagay m p ap repete pou yo pa di m ti pantan. Men m ap fè dam nan konnen lè Widiana konn ap mande m fè madivin nan l pa t konn konnen. E si m pa kreke Widiana tout Milova e mwen k pa vle. Paske moun ki pa madivin, depi w rive sou li w ap konnen l pa madivin. E moun ki pa madivin p ap kreke devan w. E moun ki pa madivin p ap mande w fè madivin. Si w yon jenn fanm gen kran, mande Bondye m mouri, mande Bondye m pa pase nwit la, mande Bondye m soti deyò a la, gade machin kraze m fè ti miyèt, ti miyèt. Milova kouche sou kabann nan chanm mwen, e poutèt sa m chanje kabann nan. L ap pran pòz inosan, l ap pran pòz bon timoun li. Li pran yon vibratè m gen anndan, yon vibratè woz, m tou fè l kado l. Li met bagay la nan fouk li, l vibre tèt li. L ap bat pou l pran api sou mwen pou l peze m. M leve, m sòti, m kite l anndan chanm nan. Epi tou apre sa yo lage chay sou mwen sou rezo sosyo e mwen k bouzen, mwen k madivine, mwen k bèt nwa. M pa janm di anyen. Ou di m konsa, o pito m te vann manman m m al lekòl. Manman m mouri sanwont. Ou ta pral rele m pou mande m padon. Ou di yon moun sa, m di moun nan depi Milova rele m li mande m padon m pral lakay li m ap kalonnen kay li a kout wòch. Ou pa rele m. Manman sanwont. E manman w Milova, k ap bwè kleren chak jou, w ap bat manman w chak jou. M pa janm konnen m moute live pou m derespekte manman w. Manman m ki fè m, si m ka peye yon kay jodi an se gras a manman m paske li ki te fè m. Kay sa ou konn desann ladan l ou bay manti ou di w desann nan Airbnb. M pa janm bliye. Lè bonèt la chavire a se pa jou a l tonbe nan dlo non. Chak ou desann lakay mwen se yon manman foulay ou ye. Ou di w desann nan Airbnb. M pa janm di anyen. Se yon zanmi m ki di m konsa, Djoulie, Milova zanmi w, li pa fyè de ou. Kijan fè chak lè l desann lakay ou l ap fè foulay, lè l nan live ansanm avèk fanatik li yo, li di e nan Airbnb l desann? Poukisa w asepte moun sa lakay ou? M vin ap ba l move jan. M di konsa, kòm e nan Airbnb w ap di moun ou desann, enben cheri, fè yon jan w al nan Airbnb. Manzè vin fè kout san, li leve l ale. M te gen yon ti patnè m te ansanm avè l, lapli ap tonbe, pandan m sòti a ti patnè a, m ap antre m jwenn manzè devan lakay la anba lapli a. O Djoulie m bezwen w wi, m bezwen pale avè w wi Djoulie. M di w konn sa k pase cheri m pa sou pale. Manzè vire l ale. Se mwen k pa t vle zanmi w ankò. Lè m vin kite w antre nan kòlèt mwen ankò, se paske ti gason an vin mouri ann Ayiti. M wè tout moun rezo sosyo sòti pou yo devore w, pou yo manje w. W ap mouri nan kay ou te anfème ou potko gen kabann nan. M al dèyè w anwo a, m mennen w lakay mwen, m ede w kriye, m chèche dlo nan je w, m ede w ansanm avèk pwoblèm ou. M al achte kabann kredi pou ou, m achte televizyon kredi pou ou. Apre sa w moute sou rezo sosyo w di m pa t al lekòl, ou di m pa konn pale.